Travers le monde, où que vous soyez, qui que vous soyez, je vous remercie, hein. Merci infiniment d'avoir choisi la Radiovision Nouvelle. We are on the line now. Èske m dwe pale avèk yon lòt kòmanditè? Men m gen de twa zanmi k pase wè m la, hein. Talè m ap pote l pou ou, pitit fi m. Ban m pale avèk Rose. Rose, se ou menm? Alo, Rose? Menm konekte m pa ka konekte. Rose de Bless Medical Center. Ou gen antèn nan, Rose, pale a pèp la, di kisa w pot pou pèp la. Ou gen antèn nan, pale avè yo. Bonjou Junior, men, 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 men li, men li. Lanmou pi fò. Lanmou pi fò, la fòmasyon Disip, chante, prezante pa Gazman Pierre Couleur, orijinè de Gonayiv, e Koulè yo rele misye. Anben, ou tande mizik lan, Rose, an nan, ou tande l la? Men koulè. Koulè a, Gazman Pierre Couleur, originaire de Gonaïves, le chanteur lead vocal de la formation Disip, Lanmou pi fò, Lanmou pi fò. Rose, pale avè nou, kòman Bless leve maten an? Ou gen antèn nan. Oh, Junior, nou kontan e nou salye tout moun ki pase wè w nan radyo a, e fidèl yo ye. Nou salye yo an pasan e nou di yo kenbe gras a benediksyon sa pou yo. Eh, ok. Bon, ba l sa m a fè pou ou. Ki gen emisyon k ap chòko yo, bèl kote plis lan vini nan emisyon sa, emisyon trè trè ekoute, k ap travèse lanmè kounye a la. E nou salye tout fanatik branche nou yo. Nou konnen depi se lè sa nan gwo platfòm sa, se ti koze nou gen avèk Bless Medical Center. Nou vle pwofite jou jodi 7 desanm lan pou nou remèsye tout moun ki te tande nou depi 15 oktòb, nou t ap pale, yo te open anwolman. Nou salye tout moun e nou remèsye tout moun ki te rele nou anndan Bless Medical Center, yo te vin pran sèvis lakay nou. Nou di yo mèsi pou sa. E mèsi pou plezi yo fè nou. Yo chwazi vin nan grann fanmiy lan. Nou di yo mèsi pou sa. E n ap travay arachpye pou nou pote pou yo nan kominote a. E konsèy yo fè nou byen, opinyon yo fè nou byen, nou di yo mèsi pou sa. E pa bliye jodi a se 7 desanm li ye, ou menm ki potko pran desizyon ou gen jodi a, si w ta renmen fè yon chanjman doktè, yon chanjman asirans, yon bon plan asirans, pa bliye li enpòtan mezanmi pou bon primary doktè e se pa nenpòt doktè, e li enpòtan pou bon bon plan asirans, paske pa bliye moun an Ayiti malad akoz asirans moun yo pa disponib an Ayiti, yo neglije al lakay doktè. Lè se pa nou yon bon plan pou ou, lè w vin anndan klinik lan, nou chwazi yon bon plan pou ou, menm si w al Ayiti ou malad, ou kay ospitalize, depi w vin avèk bil la, ou rele nou fè nou konnen n ap rele asirans lan pou ou, pou yo ban nou chèk remèt ou. So nou akonpanye nou, nou pa kraze nou, nou pa pale anpil, antèn nan 54 399 25 14. 3 99 25 14. Rele nou jodi a, m bezwen 10 moun e m gen 10 pakèt espesyal pou 10 moun jodi a, si nou gen rele aprè show a Junior. Mèsi anpil, bòn jounen mes amours. Mèsi anpil Rose de Bless Medical Center, 954 399 25 14. Rele yo pou kapab pran sèvis. Madam Gary, kòman afè paspò a ye nan Delray? Tout bagay anfòm? Kòman sa ye? Tout bagay trè byen mèsi. Nou salye w Junior, nou salye kominote ayisyèn nan tou. Nou konnen vwa sa a se madam Gary de Double Action Immigration et Tax Service. Nòmalman n ap raple kominote a pou zafè paspò yo, yo ede nou la nan biwo Double Action nan Delray chak jou. Let me take this. Regilyèman, lendi, mardi, mèkredi, jedi, vandredi, nou ka mete randevou depi 10 è 30. Fason sa a pou nou pa pèdi jounen travay la. Lè samdi sou randevou sèlman. Si y ap desann Miami-Dade, fòk yo mete randevou nenpòt lè ke yo pwale la. Rele pou nou konnen dokiman ke n ap bezwen prezante, paske sa ekstrèmeman enpòtan. Fason sa a n ap konnen tout sa nou bezwen lè nou vini la a pou nou kapab fè paspò an. Nan menm moman an tou, nou pral travay sou spòt jounen jodi a, yon bèl aktivite ke nou pral kreye pou kominote a, dimanch k ap 13 desanm, nan Catherine Park. Li ekstrèmeman enpòtan, m ankouraje Voye adrès la mwen, voye adrès la mwen, m ka toujou di l. N ap fè w konnen. Ou tande? Fason sa a y ap jwenn tout, ya, I'll do that. M ap fè spòt la anvan e mwen pral fè spòt la. Ah, yo konnen, yo konnen, yo konnen. I enjoy those things. Yeah. But, Junior, nou mèt make sure yo vini paske jodi a nou planifye, nou gen anpil, anpil bagay ke nou òde yo. Gwo kado. Se pa ti kado piti non. Gen moun k ap jwenn, gen moun k ap jwenn frijidè, gen moun k ap jwenn microwave, gen moun, anpil gwo bagay. Timoun, granmoun, tout moun ap jwenn. Paske m òde anpil, anpil palèt, anpil, anpil bagay. Trust me. They. Donk se vini, se vini pou se vini pou vini, se vini pou vini. Wi, frijidè. Non, si yo pa vini, bon, Kabann tou? Nou pale, m p ap ka sere pou okenn moun. Tout sa m gen yo nèt m ap ba yo. Men, e menm nimewo telefòn nan yo ka rele w? Menm telefòn nan. 265 32 69 oubyen 586 99 18, area code yo 561. Pou zafè paspò yo, whatever sa yo ta renmen regle tou, n ap ka ede yo nan double aksyon pou yo. Merci beaucoup tout le monde. Se te Madame Gary. Mèsi anpil, Madam Gary. Mèsi anpil, Madam Gary. We have on the line Mr. D, the NII. Ou menm ki vle antame yon karyè nan mediko, sitou nan medico assistant, pa pran tan, sispann pwokrastine, lè a rive pou chwazi NRI, Institute of Health Science, 503 Royal Palm Beach, Florida, 33411. 503 Royal Palm Beach, Florida, 33411. Nou gen Mister D avèk nou, youn nan reprezantan lekòl la. Pa bliye ou gentan konnen kisa l ye la. Se pran telefòn ou oubyen mache w al nan lekòl la pou w kapab enskri pou gon metye, pou gen travay, pou met manje sou tab, pou okipe travay ou, okipe sa w gen pou okipe. Avèk nou an liy, Mister D, bonjou, se yon plezi ankò nou genyen w pou le compte de NRI. Bonjou, Mister D. Oh my God. Bonjou Junior, bonjou avèk tout kominote ayisyèn nan ki branche, ki ap swiv emisyon sa. Oh my goodness. Nou kontan dèske ou rejwenn pou nou kapab ba w ti enfòmasyon sa konsènan NRI Institute of Health Science, ki gen plizyè pwogram ki deja an kou e ki ap fini nan mwa desanm nan la e ki pral rekòmanse 11 janvye ki ap vini la nan Royal Palm Beach. Nou ofri Diagnostic Medical Sonography, nou ofri Associate of Science in Nursing, epi yo gen yon pwogram ki ap kòmanse ki se Medical Assistant. Tout pwogram sa yo ap kòmanse 11 janvye ki pral vini la, nou ankò apeprè 35 jou. Donk, fè plan pou ke nou kapab anrejistre, se sèlman 50 dola rejistrasyon an. E chak elèv ki anrejistre pou lekòl lan pou kòmanse nan 11 janvye a, Junior, yo gen yon maksimòm 25 pousan sou chak sa yo pran. Tuition yo, tout pwogram yo gen ki pral kòmanse nan mwa janvye a. Lekòl la prepare elèv yo pou yo kapab non sèlman gen degre a, men pou ede yo pou y al pran NCLEX, pou yo kapab pase egzamen leta, pou yo kapab devni yon registered nurse. Toutafè. Donk, raple nimewo telefòn nan, Mistè D, adrès lekòl lan, epi pou moun yo, pandan jounen an la, pandan y ap tande ad la, pou yo kapab vin enskri, rele nan telefòn nan. Rale, ki nimewo, ki kote pou yo? Adrès lan se 503 Royal Palm Beach Boulevard, nan Royal Palm Beach, Florida, 33411. Nimewo telefòn nan se 561 688 51 12, 688 51 12. Mèsi anpil, Mistè D. E pa bliye Jedi. 25 pousan off nan touris. Yeah, ou konnen Jedi, Jedi Institute, Technical Institute, li menm li la pou kapab ede moun yo tou, ou menm ki bezwen yon konesans o nivo teknoloji, konpitè, pou kap jere biznis ou. Ki nimewo ka rele, Mistè D? Sa a se pou rele nan 561 376 02 20. Ok, 561 376 02 20 pou yo kapab rele. Mèsi anpil, Mistè D. Mèsi anpil. San plis tade, nou gen Mèt Mentor avèk nou nan zafè dosye imigrasyon pou al reprezante devan jij. Mèt Mentor, azil politik, tout lòt detay yo, Mèt Mentor la pou sèvi w. Mèt Mentor, kòman nou ye? Tout bagay anfòm? Kòman wikenn nan te ye? Wi, tout bagay anfòm wi. Nou salye w, m salye tout moun k ap koute, men pa bliye se pa sa sèlman n fè. Non, mwen menm, mwen di yon seri de bagay, ou menm ou nan liy lan la, Mèt Mentor. Tou di tout sa w fè. Ou gen antèn nan. Pale. Wi, nou fè Family Law. Non, ou konnen fò m te vini a tout mikwo nou la tou wi. Small civil litigation nou fè. Non, non, mache avèk tout afè. Ok. Ok. Epi tou nou gen lòt avoka nou travay avè yo. Wi, wi, wi. Si w tonbe nan travay ou, ou fè yon aksidan nan travay ou, oubyen ou fè yon aksidan, ou ka rele nou. Bon, nou gen lòt avoka nou ka ba w trè, trè, trè bon referans. Ou konprann sa m di w? E, mesye Léger, maten m voye de bagay ba ou. Monchè, gaz la, gaz la ap tiye mwen. Wi, monchè, m te voye pou ou. Se ti mesye ki, m pa vle site non. Byen antandi, mwen, lè m fè live mwen sou Facebook, m ap site non tout moun, men mwen m pa pè pèsonn. Men m ap, m poko konnen si nouvèl se la se vre, de nèg ki ki te premye minis an Ayiti. Wi, m jwenn tout detay sa yo, men m ap chèche konfimasyon pou mwen menm. Tout detay yo. Mwen jwenn tout detay yo, mwen jwenn tout enfòmasyon ke yo voye ba ou menm depi avan sa m gentan genyen yo. Men m poko konfime yo, e sa fè pou ke m poko ka lage yo. Ou konprann? Donk se konsa ou konnen. Kandida, ansyen kandida a la prezidans, wi, ansyen premye minis, ansyen premye minis egalman. Wi, men tande, mwen menm, mesye Léger, m pral, ou konnen mwen menm se yon nèg ki sensè lè m ap pale. Se nan kè m mwen pale, m pa nan ba moun yo manti. M p ap ba w manti, m te Nouyòk, papa m te fèk retrete. Ou konnen lè w fè retrèt ann Ayiti, se pa kòb yo ba ou vrèman. Monchè, m rele yon ekip zanmi m, nou deside pou n al nan spa. Monchè, m pral antre nan spa a, lè m sonje papa m pa gen kòb ann Ayiti, m pa ka antre non. M p ap ba w manti non. M pa kapab. Non men kòman pou yon moun pou fè yon peyi si pòv, ki gen moun ki pòv ladan l. M di w lè m al ann Ayiti, se tout sa m genyen m oblije ap bay entèl, bay entèl, bay entèl. Pou valè de milyon dola lè fini pou al fè w sezi l nan yon lòt peyi. Ann fin konfime enfòmasyon an Mèt Linton epi n a fè yon deba sou li demen. Non, tande, mesye Léger, m p ap pale de moun yo, men nou konnen gen moun ki fè l deja. M p ap pale, non, m pa bezwen site non non pèsonn. Se pa ka sa m ap pale w. Men depi lontan nèg yo ap fè, m ap pale w on moun. Ann bliye Ayiti, ann nenpòt moun. Kòman ou fè w ap viv oubyen ou te leve nan yon peyi kote w wè otan de mizè, otan de povrete? Pou w gen kè, ou vòlè tout kòb sa. Lè fini w al mete l yon lòt kote. Lè fini w ap viv, lè w sonje tout moun sa yo, yo grangou, y ap mouri. Sa pa di w, mwen menm, mwen menm m pa konnen avèk ki kè Bondye. Non, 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 m di w sa trè seryezman. Se poutèt sa, mwen menm, mesye Léger, lè m rive, yon lè, m te nan immigration court, ou wè m t ap pale la, ou wè dlo te sot nan zye m. Mwen mande, yon nèg tankou Trump, e pa menm misye menm, m kwè gen yon seri de avoka k ap travay pou gouvènman an. Gen youn nan ladan yo se yon ispanik. M di misye, listen, kòman w fè fè travay sa a? How do you, li di, ah monchè, sa w ap di m la a, se travay mwen m ap fè. Mwen gen yon seri de kòb m p ap janm fè yo non men. Ou wè mwen menm, m ta renmen yon jou, nenpòt moun, bon kòm m di yo pa pral vin sou mwen tou, ke m ta nenpòt bagay nan peyi a, m ta renmen yon nèg vin di m pou antre nan seri a pou trayi peyi w. Ou te mèt ban m yon milya dola m p ap fè l. M p ap janm trayi peyi m, m p ap janm trayi kote m soti. Kòman yon moun, yon seri de moun m wè kòm si pa egzanp, lè w al nan ice, nèg ki trete moun yo pi di yo, se nèg ki desandan ayisyen yo wi. Mwen mande kòman yon moun fè fè sa? Pwòp pèp ou, pwòp nasyon w, pou detwi, bon m di w gon seri de moun ki vin la. Moun yo pa gen kòb pou yo peye non. Men m wè moun nan nan mizè m oblije ede l. Menm si apre sa yo pa peye m fè ti plenyen. Men omwen Bondye ban m bagay la. Mwen mande kòman yon moun, fò nou ka poze tèt nou kesyon sa. Kòman yon moun, e se dènye bagay m ap di pou m ale. Chak moun reflechi. Kòman yon moun ou fè konnen se ou menm ki lakoz lapèn ou, soufrans yon moun? Kòman w fè viv avèk bagay sa nan kè w? Antouka, nimewo telefòn nan se 786 414 99 81. 786 414 99 81, Maître Junior Mentor. Mèsi anpil, Mèt Mentor. Bòn jounen. Mèsi, Mesye Léger. Bye bye. Pase bòn jounen. Ok. Ok. Maestro Derisma, rapidman, vrèman lè a kouri sou nou la, ou gen 2 minit pou pale a pèp la. Rapidman, kòman sa ye, Maestro Derisma? Ann ale, ou gen antèn nan, ou gen antèn nan. Ebyen, Maestro Derisma salye tout zanmi yo, oditè, frè, sè, sèvitris yo. Yo konnen lekòl mizik la kontinye ap ede moun yo jwe pyano, yo vin aprann do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, D, I, F, G, epi C. Vin aprann jwe mizik, w ap itil, w ap itil anpil. Nou pral bay nimewo telefòn nan, 3 konbyen moun ki pral sone y ap benefisye yon leson gratwi gratuitman epi 3 premye moun ki pral sone yo, y ap benefisye yon leson gratit pou vin eseye jwe yon enstriman nan youn nan lokal nou genyen nan sant Florid la. Le numéro 561 370 51 78. Men m ap di w yon lòt bagay pou kafe a, se menm nimewo a. Si w ta vle ranje kredi ou tou, ou pral achte machin, achte kay, se menm nimewo a. Nimewo a se 561 370 51 78, 561 370 51 78. Mèsi Junior Léger, à la prochaine. Mèsi anpil. N ap raple zanmi oditè, la fille de Maître Gérard Gourgue, Marina Gourgue, li fè konnen jedi k ap 10 desanm 2020 an, men se lè sa y ap bay Mèt Gérard Gourgue yon fineray nasyonal, selon sa yo konsète avèk Palè Nasyonal. Donk, jedi 10 desanm 2020, les funérailles de l'ancien ministre de la Justice, ex-candidat à la présidence, Maître Gérard Gourgue, ebyen, ap fèt nan legliz Christ Roi, nan lakou Pòtoprens. Signe Marina Gourgue, quatrième fille, Maître Gérard Gourgue, décédé le 4 décembre 2020. Nou gen avèk nou, nou te di w, nou te pale avèk zanmi nou yo yè, ebyen yo pase wè nou nan radyo a la. Nou gen Herby Richemond, nou gen Lia Sport, Lia Fika, Lia Machann Pate, epi nou genyen Arnel Brega, donk zanmi pa nou ki de pasaj nan kanton an la, nan vil la, nou di misye welcome nan vil la. Les femmes d'abord, même devant la mort, pa vre? Les femmes d'abord, même devant la mort, nou pa dakò sa? Sof devan lanmò. Brega, se yon plezi ankò pou m resevwa w la. Kòman w ye, Breg? Bonjou, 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 Junior Léger, bonjou tout moun. Gen anpil plezi rejwenn chak moun ki petèt pa konn tande vwa oubyen ki konn tande l deja. Bonjou ankò. Donk, ou wè madanm nan pale w la, ou wè studio yo, ou wè tout bagay yo. Bon, ekoute, nou pa janm fè djòlè, men la ou fè yon ti djòlè kanmenm. Bon. Kòm salye lòt fètifye an. Èbi, Èbi, Èbi. Junior, nou salye w, epi n ap salye m gentan di mesye, ba yo bon nan. Bon, misye bezwen nou di nan non, sa nou wè. Non, non, sa m wè a m oblije di l, Junior, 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 ba, tande, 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 non, ba, Junior, Junior byen chita nan Palm Beach. Ou byen chita. Ou konprann? E m santi m byen chita tou. Bon, non, se vre, paske la kote nou ye, Nou byen dispoze nou. A goch nou, a dwat nou, anfas nou, dèyè do nou. Tout bagay. Tout bagay nòmal. Jan Brega di, devan nou bon, dèyè nou bon. M gen mikwo, m gen kas, men m ap fè yon lòt travay ak kas lan. Paske m ta vle, m ta vle, m ta vle soti nan sa k ap fèt lan tou. Wi Lia, kòman w ye? Kòman w ye? Yeah, nou an super fòm, nou salye Junior, nou salye tout moun West Palm Beach, tout zanmi radyo sila, donk nou di se yon gwo show nou antre ladan l la. Nou gen yon lòt vizyon an matyè de divizyon, edikasyon, enfòmasyon, retransmisyon pafwa, donk nou la pou nou fòme pèp la. Dayè se sa la radyo, paske lè w wè distraksyon, edikasyon, enfòmasyon, epi lè w met tout sa ansanm li a, ou jwenn la radyo. Oh yes. Oh yes. Epi se sa Vizyon Nouvèl isi a West Palm Beach. Hein? Ya, ou gen antèn nan wi li a. W ap salye lòt pèp la, w ap salye tout moun Jacksonville yo. Yes, nou salye tout moun, kèlkeswa kote yo ye ki gen chans pou swiv emisyon sa maten an. Donk, m pa konnen si zanmi Jacksonville yo ap tande m, nou fè yon mannèv, men yo pa t konnen sa, nou pa t mete yo okouran. Donk, y ap wè sa aprè. Y ap wè sa aprè, donk nou kontan pou nou la, de pasaj, sòlda rete sòlda. Pandan nou nan pasaj, n ap fè vrayaj, epi nou. Epi nou desann nan baz. Ou konprann? Lefè ke nou se manman baz, yo konnen nou renmen moun, nou renmen baz. Monchè, ekoute, ekoute, m pa t konn Lia, m pa t konn moun nan. Premye fwa ou konnen Lia? Wi. Epi, epi gen yon moun k ape di mwen kisa ki Lia. Epi m di non, fò m konnen, m chèche yon moun ban m enfòmasyon sou li, epi m rele l. Gacien Antoine di m salye w la wi. Gacien Antoine. Gacien Antoine, bon bagay, Radio Nationale d'Haïti. Fiyè cheri mwen. Wi, aye moun li a wi. Oh yes. Retransmisyon pou li a. Oh yes. Ok, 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 ok. E lòske m tande li a ap fè yon mirak isit, M di, men non, m pa ka rete pou m pa konn moun sa, paske m desantralize radyo Pòtoprens oubyen m demokratize l nan yon lòt sans. Gen anpil moun ki rete lan menm sistèm lontan, fè chanpyona, kòman m ka di sa, pale de chanpyona d'Italie, chanpyona d'Espagne, men men m di non, m p ap fè l konsa, ban m pran pwovens pou mwen. M fè l sou yon lòt fòm. M pran pwovens, m pran Kap Ayisyen, Wana, bon, de Jeremi a Wanament. Epi m vire bagay yo, chak jou m gen moun sou Radyo Melodi k ap di m men sa k ap pase, oubyen chak dimanch k ap fè retransmisyon, m di, jan y ap pale m de li a, ban m ba l yon kout fil. Gen yon moun ki fè m jwenn li, m ba l yon kout fil, se lòs, lè a m dekouvri l tout bon, epi m ap gade l, m wè li, m wè li sou, m wè l sou WhatsApp. E m pa kwè se sèl pate, gen plis bagay ou pa konnen yo. Yeah. Lia, ou wè l vin avèk radyo RTL, se sa? Yes. RTL, li fon, depi gen biznis kòmsi gen fèt k ap fèt lòt bò, epi l fè anbyans li la, kote li fè chanpyona, se gwo koze Lia sa w ap gade la, se pa tèt chaje. Men yo te plis konnen l sou Lia Fika. Lia Fika. Se toujou, se toujou, se toujou menm pèsonaj la, donk, se, kite m, kite m di brèf, kite m pran yon ti mo avan brèk, pou m di, Lia Fika se yon konbinezon, yon konbinezon de, sa se yon sekrè gen anpil moun ki pa konnen l, de manman mwen plis manman cheri m plis ekip cheri m. Donk lè m mete 2 non yo ansanm, Lia soti nan manman m, epi Fika ekip cheri m nan, Lia Fika. Donk anpil moun toujou gen, toujou. E m kwè misye pèdi yè wi fas a fas a Jeremi. Fas a lakay wi men. Li pran kou, li pran kou. Oh yes. E koute, Lia, non non, tande. M pa vle l bliye sa l ap di. Fin pale de konbinezon an. Konbinezon an l ap pale. Talè, talè, talè. Briga gen yon bagay li vle di. Se sur ke se pa rezon spò ki mennen Kenel Thomas la kote li a, se petèt kesyon ekonomik, paske si se kesyon spò e kalite antrenè m konnen Kenel Thomas ye an. Li pa pral nan solisyon. Li pa pral nan solisyon. Solisyon gen kòb. Non, men si l ap chèche rezoud yon pwoblèm, gade. M di byen se yon rezon ekonomik. Solisyon gen kòb wi. Ebyen, se sa m ta pral di nou mesye. Si l nan yon pwoblèm l ap chèche rezoud pwoblèm nan, kanmenm se yon solisyon pou l jwenn. Li jwenn. Men se pa yè fas a ekip Jeremi. Li jwenn solisyon. Yeah, konbinezon jan m di w se manman m plis Fika ban m Lia Fika. Donk gen anpil moun ki konfond Lia Fika avèk Lia Sport. M toujou di yo Lia Fika se pèsonaj lan, Lia Sport se emisyon m prezante sou Radio Puissance Inter ki ap emèt depi Jacksonville, Florida. Donk RTL ou pale de li ankò, RTL se yon lòt vizyon. Ki pa vizyon nouvèl, men se yon lòt vizyon, kote ke nou gen anpil zanmi ki toujou konn bezwen plis sèvis nan men nou, men nou wè avèk sèl lè li a spò sou radyo Puissance Inter li vrèman pa sifi, nou te konn genyen lendi o vandredi nan radyo a, men vu avèk nou konnen jan peyi sa ye, Bill Gates, Bill Clinton, tout ou konprann mele ansanm, donk nou oblije di nou pa ka rete sèlman kenbe nan radyo a, n ap voye sèn nou yon lòt kote, epi Lè n voye l nou kenbe sèlman yon grenn lè nou wè l pa sifi vrèman epi ou konnen Bondye tout bon tout bonne idée vient de Dieu ide yo vini epi nou di ann wè kòman n ta fè monte yon RTL erezman avèk gen moun ki di li oh gen chans m di non se pa chans depi w ap sèvi Bondye li nòmal ou konprann nou vin jwenn yon bann potorik gwo gason ki vin jwenn avè nou menm jan Gracien 3 nou di fi se tout an pakèt Herby Richemond se konseye nou egalman ki vini ki vin pote boure bay nou bourad pou nou kapab avanse. Donk avan m remèt Brega ankò kite m di w lè yo di m Brega ap rele m, yo pa di m Brega non, yo fè m fè yon gwo sezisman. Lia, lè Brega rele m, m mande kiyès ki rele m, Anèl. M di mwen menm Anèl, nou konnen alepòk sa Anèl ap fè nan peyi Dayiti. Alepòk sa Anèl ap fè nan peyi Dayiti, m di non se pa mwen menm w ap chèche. Alò se pa Anèl se Anèl Se jis pou fè ri. Fò nou diferansye, fò diferansye Anèl. Tout à fait. Wi, wi. Kòman w kite Ayiti a? Ou te di m sa yè, men ou te di m w ap ban m yon ti detay jodi a la. Nan Pòtoprens, Fontamara sitou, kòman w kite nan zòn kote n te ye anwo a? Tout bagay yo. Nan zòn, nan zòn pa m nan, nan zòn pa w la. Wi. Nan wonpwen sa a kote n te ye a. Wi, kote w konnen n te ye. Nou fyab. Ok, ok. Nou fyab, men se pa lapolis ki mete nou fyab. Se nou menm ki. Se pa nou tou, se pa nou tou. Se yon sitwayen ki rele Krisla. Oh, Krisla kwè se youn nan nèg yo nan Vilaj de Dye a. Ebyen se sa m ap di w. E bon bandi li ye? On bandi. Ye men èske se menm Krisla m wè k ap bati yon lopital? Krisla nan Tibwa. Wi. Li menm ki dakò pou moun Fontamara safe? Se li k ap dirije Fontamara. Alò, sa m ap di a la, se yon bagay ki absid, wi. Men se efektivman. Si m gen yon telefòn ki pèdi nan zòn wan, m ka jwenn li? Wi, ou gen yon telefòn ki pèdi nan zòn nan, si se pa yon timoun ki pran l, se yon moun ki gen lespri, se si ke nan moman an, si ou ka jwenn li, w ap jwenn li, paske moun pa rale zam sou moun Fontamara. Moun pa. Krisla se li k ap dirije zòn nan. Krisla, wi. M di byen, wi. Se pa Kot lapolis? M sezi anpil. Ou konnen byen avè m, lapolis pa egziste. Kote moun sa yo kanpe, lapolis pase dwat l ale. Lapolis pa di twòp bagay pase sa. Monchè, m wè sa, m te wè sa nan Matisan. Eh ben voilà. M wè Léon Charles, m wè Léon Charles di l ap mete lòd nan Vilaj de Dye a, m wè l te fè nèg yo antre la, li di l pral mete lòd. Sa w panse de sa? Sa yo se gwo van wi. Yeah, paske m ka gentan wè se gwo van. Gon mesye ki rele Ti Lapli wi, gwo van Ti Lapli. M ap swiv, mesye, m ap swiv yon entrevue mesye sa yo ap fè, 5, kòman 5? Mawozo, 5 wozo? 5 mawozo? 5 segonn. Pandan lapolis ap, yo di m lapolis nan Vilaj de Dye, mesye yo ap bay konferans epi yo live. Sa sa vle di? Sa m remake, se pa anndan yon bunker ke nèg yo ye. Se a viv vwa. Sa sa vle di? En plein air. Ekoute, lajistis oubyen lapolis pa bezwen moun sa yo. Li terib. Eske, m tande la, eske se kanival? Wi, Radio Carnival. Rabi Carnival. Carnival? Carnival, carnivaleux, carnivaleux. Sa vle di moun sa ap tande depi lontan. Ah wi, lontan sa. Mwen menm poze kesyon, m pa menm konn sa. Asireman, asireman. Se kounye a m sonje Brega t ap pale m de kanival. Radio Carnival. Oh, a men wi, zanmi oditè, se Herby Richemond, se li menm, se li menm. Wi, Herby, ou te gen yon bagay ou t ap ajoute. Bon, e, sa ke nou ap di, se ke gen yon sitiyasyon ki ap devlope, ki merite korije, e pa gen lòt moun ki ka korije l, e, Léger, se Leta. E souvan nou di, nou pwente Leta paske kote gen Leta, vagabon se ke yo pliye, wè, epi yo al fè wout yo. Donk, m ka konprann te genyen yon legalizasyon, sètadi ke yon desizyon ke w te pran ki deranje. Men, piske w se Leta, ou ka kase desizyon an, epi ou pèmèt moun viv. Paske jan m wè sa, sa m ap gade anba a la a, moun pa ka viv konsa. Ou konprann? Peyi pa fèt konsa. E mwen, m ap kanpe devan l, m ap kanpe dèyè sa ke m di an. Bandi pa janm legal. Malgre m te ekri yon tèks, yon atik tou resaman, n ap pale de legal ou ilegal. Èske nou kab mete yon bandi nan sikwi sa a? Men nan tout peyi di mond, Leta bay tèt li responsablite oubyen lapolis la pou l challenge moun k ap fè dezòd, moun k ap kreye, m ta ka di, movèz sansasyon. Donk, Leta la pou. Bandi pa janm legal. Ki kote? Bou! Non, ou pa wè ki tou pwisan. Se pa nenpòt moun ki te di l. Ou konprann? Wè, se yon ansyen prezidan ki te di l. Bandi pa janm legal, ki kèlkeswa peyi ke w pase a. Ou konprann? Lè w di w se bandi, donk lapolis ap challenge ou jiskaske li derasine w. Donk mwen, m ta ka di, m ta swete ke se yon bon travay ke nouvo chèf polis la ap reyalize anba a, afen ke nou kapab vake, paske mwen menm m pa pè m desann. Bon, mwen m pa pè desann, m pa pè mache, m pa pè pase nan move koulwa yo, men yon moun pa ka viv sitiyasyon sa o jou le jou. Ou konprann? Nou ka desann, nou fè yon mwa, nou fè yon semèn, nou fè 2 semèn, men yon moun k ap viv sitiyasyon sa a chak jou, se yon moun ki sou strès, se yon moun ki p ap viv e peyi pa ka fèt konsa. Se sa nou kapab di, Léger. Ou sou Radio Vision Nouvelle e mwen panse ke lè a pral rive sou nou la, nou kontan pasaj sa a, mesye dam, peyi a, e Brega, Anel Brega, de Jeremi, ou wè l pa janm pa pale de Jeremi, m renmen sa, mwen wè l pral Jakmèl, pral Jakmèl. Sanble w pa janm rive Jeremi, Léger. Ou pa konn sa yo rele konparèt la tou? Wi, m konn manje konparèt Pòtoprens, men Pòtoprens? Ah. Bon jan konparèt Jeremi, lè m pral Jeremi, m poko jwenn li. Gen sekrè, gen sekrè w pral devwale la. Non, lè a fini. Lè a fini? M ta pral fè w devwale anpil sekrè, wi. 2 minit pou nou konkli. Pou nou konkli, paske fò n pase avèk autre chose. E Brega, konkli pou nou, se te yon plezi pou m te gen w la. M panse ke avan w ale ankò, n a tounen pou n fè yon emisyon spòtiv, paske m gen emisyon yo, Vision Sport Magazine lè dimanch. Donk, n ap gen plis tan pou n pale spò. Epi, lè maten, nou gen yon emisyon spòtiv tou, 7 è di maten. Donk, n a gen plis tan pou n pale. Léger. Wi. Fò ta prese pou kenbe Léger. Ou gon jet prive sou wouf lan? Si m gon jet prive? Kòman? Kay ou pa pre non. Menm si sa non, si se mwen k al chèche brega, m ap tounen. Men fò ta fè pye kout pran devan, hein, pa pran anpil tan non. Yon jounen pou sa, donk n al chèche brega epi pou n tounen pou n vin pale. Wi, konkli pou nou, konkli pou nou. Konklizyon l pa lòt bagay, se mèsi paske ou te resevwa n nan mikwo ou. Nou trè kontan fè konesans a piblik lan. Se si ke yo te konn tande w Anèl Brega, men ki pa t prè yo konsa. Jodi a m lakay yo. Ebyen, n ap di yo bonswa epi gade lekout, a la pwochèn. Dakò. Pa gen pwoblèm non. Èbi, Èbi. Bon, Léger, se te yon plezi, wi. E youn nan kesyon m te pral poze, m di, èske se la menm vizyon ki kontinye? Wi, la menm vizyon ki kontinye. Ebyen, kenbe la. La repons est positive, Kenbe la. Kenbe la. Wi. Kenbe la. E bèl efò. E m kontan, m kontan travay la. Dakò, pa gen pwoblèm. Voilà. Mèsi Léger, mèsi tout moun. James, èske diri a toujou Léger? Diri a toujou Léger, men. Kòman n ka fè jwenn ou pou Miami? E nimewo a pou m ba w. Ban mwen, paske m pa nan politik non mwen. Se biznis m ap fè. Talè m ap rele w, talè m ap ba w nimewo a, w a rele Léger, l a ba w tout detay. Wi, Lia. Yes Léger, nou di w mèsi lefè ke ou te tyen aske ou vizite nou. E fò m di w si nou te gen adrès la, si w pa t vizite nou, nou t ap vin founi je nou. Paske fò zye nou ba nou. E nou wè tout bagay, donk Felisitasyon, kenbe la, nou salye tout moun. M toujou gen chans lè m pale sou radyo sa pou m pase yon mesaj. M gen yon sè m ki, m pa t ap janm bliye. M gen yon sè m ki ap viv West Palm Beach. M pral gen 5 an isi. M pa janm ka gen nouvèl li. Kèlkeswa moun. Li vivan, li gen 2 pitit mari l. Li, non mari li se Gonès Charles, se madam Gonès Charles. Non pa l se Eveline Luma. Li gen yon ti non chouchou, li gen 2 pitit, yonn Toupa, yonn Jovelin. Kèlkeswa moun, li se moun ki al legliz, m pa konnen, chaje al legliz ayisyen, chaje al legliz, oubyen ki ta jwenn, yes. Di li ap chèche sè l, please fè nou gon ti, menm si se yon ti kout fil, l ap fè nou plezi. Trè enpòtan. Toutafè. Mèsi anpil, Lia. Mèsi. Bye bye. Vwala donk, se sou nòt sa n ap mete yon bout nan koneksyon pou jounen jodi a. Pwogramasyon radyo a pral kontinye. Lionel Louis-Dor sera avec vous pour les bulletins d'information toutes les 60 minutes. On se retrouve demain, Dieu voulant, pour une autre connexion à nul autre pareil. Mwen m ta konn tande radyo lontan. Lè m fenk vini isit wi. Ale tyen bon, men la blanch nan men Senyè a, pa bliye li menm sèlman ki ka di yon mo pou nou, kèlkeswa les vicissitudes de la vie. Amusez-vous bien et surtout, restez en notre compagnie. Vision Nouvelle. Pa bliye a 5 è, MPL Publicité Internationale, Marques Maxius Pierre Louis, misye ap avè nou pou les infos a 5 è. E dayè, se chak 5 è daprèmidi Marques avèk nou. Nou salye tout zanmi Radyo Galaxy International yo ki toujou fè yon fizyon ak Radyo Vision Nouvelle. Merci infiniment. Tyen bon! Rete kenbe fèm, rete pozitif ki nè pa kowonaviris. Babay tout moun. Yeah. Premye bagay la. James, ban m nimewo.